Yo a 2, pale plis avè nou. Berline Sena. Bonswa tout moun, wi se mwen. Bon, m pa t konnen si m te gen moun jis Wanament ki konnen m. Alò mèsi, sa fè m plezi, m salye medya pa w lan. Nou konnen Ricardo Adé ki se yonn nan jwè seleksyon nasyonal la, ki se defansè entènasyonal ayisyen k ap jwe aktyèlman ann Ekwatè. E li fèk sot chanpyon e yonn nan pi gwo chanpyona ki gen nan Sid Amerik lan. Li se ayisyen e nou konn sa sa vle di paske nou tout se ayisyen. Pa gen yon mouvman konsa k ap fèt pou nou pa pote kontribisyon pa nou. Mwen menm antanke direktris jeneral fondasyon an, nou deplase pou nou vin di moun k ap travay sou kanal la depi septanm yon ti mèsi nan fason pa nou. Nou konnen ke se de moun ki kite kay yo, se de jenn gason, jenn fanm, se de pè de fami, se de mè de fami, se de jenn fi, jenn gason ki la, ki vini vin met men. Ok, paske nou menm nou pa la pou anyen ki negatif, anyen ke y ap eseye politize, nou la pou nou ankouraje yon mouvman, paske si peyi m gen manje, se vant mwen k ap plen. Si peyi m gen manje, se vant mwen k ap plen. Alò nou vini pou nou vin distribye dè kit. Nou konnen gen de moun ki vin sou kanal la, pafwa yo fè jounen an, yo rantre lakay yo, yo konn pa rantre anyen. Nan fason pa nou, nou konnen ke bay piti pa chich, nou vini pou nou eseye ankouraje nan fason pa nou, distribye dè kit. Nou konnen gen moun ki toujou manke dlo. Se premye pase nou, nou pa konn si se dènye pase. Petèt ke nou kab vini ankò. E Ade pa la an pèsòn, men se kòmsi se li menm ki te la, e l ap swiv, l ap gade. Tout au cours de route, li te nan telefòn ansanm avèk mwen pou l konnen si m rive. M ap di yon gran mèsi tou avèk senatè Jacques Sauveur Jean, petèt san li, m vrèman, vrèman m pa t konnen, menm wout la m pa t konnen vrèman. E sa se yon bèl eksperyans tou, m aprann konn peyi m. Mèsi avèk ajan BSAP yo ki deja depi lè nou parèt, ban nou yon akèy chaleureux. Se anba anga BSAP ke nou ye la tou. Nou di mèsi e mwen envite chak grenn Ayisyen nenpòt kote w ta ye, tout bagay nan peyi a pa ka politize, m panse ke se pa anyen de mal ladan l, se yon kanal k ap fèt oubyen plizyè k ap fèt jis pou awoze jaden nou pou ban nou manje. M pa wè anyen de mal ke m ka di nan sa. Nou pote kontribisyon nou avèk moun yo ki deja, ke m pa ka fè tann twòp, moun yo deja an liy, nou pral distribye kit yo, n ap bay dlo, n ap bay. Se de kit alimantè ke n tou melanje avèk ti atik de twalèt tou ke moun yo kapab sèvi. Ok, pou rive la jodi an, kote ide a sòti e kiyès ki mè ide a? Ide a sòti nan Ade, ide a sòti nan li. Se peyi l, l ap jwe pou seleksyon peyi l, l ap jwe pou Ayiti dabò, answit l ap jwe pou yon ekip ki rele Liga Deportivo Universidad an Ekwatè. E li just rete konsa, li rele m, li di m a, M pa vle rete bra kwaze pou kanal la, menm si se yon sachè dlo, menm si se yon kiyè diri m vin bay sou kanal la, m ap santi ke mwen, kèlkeswa lajan, kèlkeswa sa l ye. Li just rele m epi m di bon, e se prezidan fondasyon, m di prezidan depi w pale n ap egzekite. Nou la konsa, nou pa gen anyen, pa gen, nou pa chèche midi a 14 è, pa gen plizyè chemen nou mennen pou n fè sa. Li just rele, l deside epi nou fè l. Nou pa gen anyen ki konplike ladan. Ok, pandan w vin la, èske ou gentan vizite travay lan? E kòman? Non, aktyèlman m poko vrèman vizite travay lan. M te tyen aske pou m pa bay BSAP twòp travay. Mwen bezwen fini avèk distribisyon an. E m ta vle pou moun yo satisfè, paske l ap twò ta tou, m vle pou moun yo antre lakay yo. Men menm m panse ke m ka gen yon 20 minit, 30 minit m ap vizite. Epi, ya, m panse sa, m ap vizite aprè. Pou nou pran imaj tou, pou nou kapab montre, se sa. Paske se yon fondasyon tou ki pran nesans nan vil Senmak. Nou gen mis lan la a lonè. Tè a bimen, tè a bimen wi. Sa vle di la se dènye jou an, gen lòt bwa yo nan ka yo. Sa se moun fwontyè, sa dominiken. Sa se pou kiyès? Sa e dominiken? Ya, ya, la gon pòs dominiken ankò. Mèsi brigad la. Batay la se la l te fèt. Ya. Batay masak la? Wi. Dènye pawòl tout fwa. Ale, yo te antre dènyèman. Dènyèman yo te antre a. Mesye, pa dekouraje nou, nou toujou mesye. Peyi a kwè nan nou, yo pale de nou anpil. Nou p ap dekouraje, lè nou dekouraje nou, n ap bay sèvis. Klè. Sa se yon bon bagay li ye. M poko wè dewoulman. Mesye, bèl travay wi mesye. Li bèl wi. Men konbyen konbyen travay Men nou travay chak jou. Chak jou nou redwi efektif la, chak jou nou ogmante l, sa depann travay. Tankou wè la, sou lòt kanal la, yo fè efektif. Kounye a w ap wè se mesye Gabo, Donk de tanzantan. Ya, ya. Men yo sanse nan faz tèminal la la. Paske se dènye bagay sa k ap rete pou ka pral fè frape sou la. Pou dènye. Sa vle di nan faz. Men nan konbyen tan ke nou panse n ap fini? Bon, sa depann de enjenyè. Sèlman m konnen. Men konbyen enjenyè jodi a? M kwè de 9 enjenyè sou teren. Men m panse apati de mwa jiyè, paske travay anpil. Tankou wè la, se bagay ou pa t prevwa. Lapli. Sa k pi enpòtan, moun yo kontan, moun yo di nou mèsi. Nou bay de kit alimantè ke nou melanje tou avèk ti kit ijyenik. Nou panse ki kapab sèvi. Nou pa konn si se dènye fwa, petèt ke si Bondye prete nou lavi, nou ka petèt pase ankò. E nou pote dlo tou, paske yo toujou di nou ke moun yo nan solèy la ap travay. Nou pote dlo, nou kite yon pakèt dlo pou moun yo, nou kite pou ajan yo. E ajan BSAP yo pou nou pa pran alalejè, paske m panse si se pa t ajan sa yo, franchman. Ah, men fondasyon an, se fondasyon timoun toujou. Se fondasyon ki apèn ap pran nesans. E nou vrèman nan kòmansman. Tout sa nou bezwen akonpli. Se pa yon fondasyon ki nasyonal, se yon fondasyon, fò pa bliye ke mèt fondasyon an ki se Ade, li p ap viv Ayiti, li p ap evolye Ayiti nèt, se sèlman lè seleksyon rele l ke l la. Oubyen l ka vini, bon, akoz de sekirite, nou ka konprann ke l anvi viv ak fanmi l tou, l pa ka vini. Men aktyèlman l ap evolye nan youn nan pi gwo klèb Ekwatè, li sot chanpyon Copa Sudamericana, Liga. E avèk yon pakèt gran klèb, m voye nou al fè rechèch. Se pa yon jwè ki, se pa yon ti jwè, se yon fyète nasyonal. Ricardo Adé se yon fyète nasyonal. E li se yonn nan meyè jwè nan zòn kote l ye. E dènyèman yo te onore li, yo ba li bag, m kwè ki gen dyaman tou, m toujou ap pale de sa, m pa vle pale de sa, men yo fè l. E m ap remèsye tou chèf Nasyonzini ki nan peyi an tou ki te felisite l, paske chèf Nasyonzini an, Madam Salvador, ki se yon Ekwatoryèn, e se la ke Ade ap jwe, li pa t konnen si gon Ayisyen nan nivo sa. Paske w konn nivo a wo, e se sa nou, fondasyon an la, nou ede timoun, nou ede moun ki nan bezwen, e nou konn peye lekòl pou timoun. Nou vizite lopital, nou fè sa Senmak, nou bay manje, nou, dènyèman mwen te al bay manje e lopital jeneral, nou eseye ede, nou eseye ede jan nou kapab, tou piti. Lè n konnen sa Ade reprezante nan foutbòl ayisyen, men osi nan foutbòl mondyal la, paske lè w di Ricardo Ade, vle di sa l vle di a. Akoz li pale avè w de santiman l genyen e pou kanal la, lè l te pale avè w sou zafè don sa a, avèk ki santiman ou menm kòm reprezantan te resevwa a? M te kontan! M te kontan paske jeneralman lè pou Ade fè yon bagay pou fondasyon an, se mwen menm ki pwopoze. Lè m di, ann al lopital, ann al nan prizon. M konn tande gen moun ki di tèl prizon pa gen dlo. M konn tande yo di prizonye yo nan yon eta. Kòmsi m konn di, ann al vizite timoun lopital. Nou konn al bay, nou fè, nou bloke yon ri Senmak, nou bay tout timoun, nou te gen prèske plizyè mil timoun ki te vini, nou ba yo kado pou fèt Sent Inosan. Nou bwè krèm avè yo, ou ka wè, jodi a m gen ajan BSAP, m te gen ajan udmo, jodi a BSAP pa danse sou kanal la, men nou te gen ajan udmo, CIMO ki t ap danse ak timoun yo. Nou kapab vizite paj Fondasyon Ricardo Adé, Depi n rive yon kote, nou toujou jwenn de gran gason konsa ki ede nou. E nou te kontan, nou bay jwèt, nou jwe a timoun yo, nou fè yo kado, paske se pa tout moun vrèman ki genyen e opòtinite, ann di jou fèt Sen Inosan, yo konn, katolik konn fè mès pou timoun tou, nou ba yo, nou te kontan. Men liv la, se li k vle. Ok, de nos jours, de nos jours, atis yo non sèlman voye patisipasyon yo, voye kontribisyon pou kanal la, men anpil nan yo tou pran plezi pou vin vizite moniman sa, paske de nos jours yo pa di yon kanal, se yon moniman, dayè se Ayisyen ki met tèt ansanm pou fè l. Èske nan ti pawòl li Ricardo Adé li pa pale de santiman li genyen pou l vin vizite kanal la? Si se pou Ade, Ade te ka vini demen maten. Si se te pou li. Pèsonèlman, Ade fèk an vakans. Ade fèk an vakans e l pa ka vini nan peyi an. L ap oblije rantre, m panse l ap rantre Etazini sou peu. E li pa ka vini. Premyèman, li anvi vin wè kanal la. M pa konnen si m ap eseye fè l chanje ide, men la li an vakans e li anvi vini. Se pa anvi an ki manke l. Men li gen difikilte, li di pou l vin isi, fò l ta al vizite vil natal li, li pa ka pase pou l ta eseye antre Senmak. S on meli melo. E l ap trè biza pou l ta rantre pou l wè Okap, pou l pa ka al wè pwòp fanmi l tou nan lòt vil. Ya, lapli a, nou konstate lapli a pa deranje w kanmenm, men. Wi, lapli a pa twò deranje. Gen moun k ap travay la nan kanal la k konn travay nan lapli, k konn travay nan solèy. Trè byen. Yon mesaj pou lòt fondasyon k poko vini yo. Bon, lòt fondasyon k poko vini, si gen jwè tou nan seleksyon nasyonal la, m konnen ke Ade gen 2 jwè ke l atache avè l anpil, se Christian Alex Junior epi Carlens Arcus. Gen mesye sa yo tou ki pote Ayiti avèk koze kanal sa nan kè yo. M panse petèt Donald Guerrier, poukwa pa, Nazon, e tout jwè yo, Mondy, tout ti mesye yo. E mwen menm pèsonèlman lè seleksyon an vini sitou an peyi vwazen, mwen konn al dènye match yo m te la. E Ade te fè yon deklarasyon tou paske li pa alèz lè l al jwe an tè vwazen. E li vle pou teren yo, pou ta gen teren pou ekip seleksyon nasyonal la vin jwe isi. Mwen m panse ke tout moun vin ede. Kòm moun.